Videyo jodi a, si ou menm ou konn gen zansiv ou ap senyen, ou pako janm konnen kisa ki fè sa, enben rete gade videyo sa pou ka konnen kijan pou pran swen yo e ki tretman pou pran pou jansiv senyen sa. Bonswa bonswa tout moun, sa kap fèt se Doudoune Life. Kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa. Avan menm mwen antre ladann, map pran ti tan pou mwen mèsye nou chak ki abòne ak chanèl la pandan semèn nan. Ou menm kap gadem lontan ki poko janm fè sa, kisa wap tann? Map envitew peze bouton wouj la abòne. Peze bouton notifikasyon a chak videyo m lage pou kapab jwenn li. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè. Kòm dabitid, banm kite w avèk intro a, nap antre nan videyo an talè konsa. Anpil moun toujou estomake lè yap bwose dan yo, yo toujou wè jansiv yo ap bay san, men yo pa konnen kisa ki koz jansiv senyen sa. Jansiv senyen, se yon pwoblèm ki touche anpil moun nan sosyete a. Anpil fwa, nou pa konprann ki danje ki gen ladan l. Nan tèks sa, w ap jwenn plis esplikasyon sou maladi sa ak tretman ke w ka fè pou maladi sa. Anpil fwa pi souvan nou konn wè jansiv nou ap senyen pandan n ap bwose dan nou osinon lè nou peze zansiv la, n ap netwaye retire kras nan dan nou, nou santi san an, nou pran gou san an, lè nou krache nou wè se anpil san ki soti andedan bouch nou. Syantifik yo rele maladi sa janjivit. Se yon maladi ke anpil nan nou konn pran alalejè san nou pa rann nou kont de danje ki gen ladan l. Moun ki gen maladi sa a wè jansiv li senyen chak lè l ap bwose dan li. L ap wè kim pat la gen san ladan l, li ka menm remake jansiv la senyen a chak lè li peze fò sou li, oudimwens si w itilize kwidan pou netwaye dan w pou retire yon kras manje nan dan w, kapab remake ke san ap soti nan jansiv ou. Enben, pa janm arive pran sa alalejè. Lòt bagay ankò, kijan maladi sa manifeste? Moun ki soufri maladi sa ka wè jansiv li gen ti koulè wouj, li ka menm remake jansiv la konn anfle. Pafwa e pa tout tan, ou ka gen ti doulè konsa tou, li gen dwa pa fè w mal, men w ap toujou remake jansiv la ap senyen lè w ap bwose dan w. Anpil moun toujou ap remake sa, men yo pran sa alalejè, ou menm si w ta ap bwose ou wè jansiv ou ap senyen, mwen prefere w wè yon dantis, kouri ale wè dantis la jis pou kapab prevwa kèk maladi pou pa pran yo. Kisa ki ka lakoz maladi sa? Youn nan koz prensipal maladi sa, se movèz ijèn. Sa vle di, lè moun nan pa byen pran swen bouch li nòmalman, nou dwe bwose bouch nou chak maten lè nou leve epi leswa avan n al kouche. Lè nou pote neglijans nan fason nou ta dwe byen pran swen bouch la, se mikwòb yo nou bay plis posibilite pou atake jansiv nou ak dan nou. Lè nou pa bwose bouch nou regilyèman pou n ka retire kras ki rete sou dan nou yo, kras manje sa yo pral jwenn ak mikwòb ki te deja nan bouch la pou pèmèt yo miltipliye. E lè sa a, y ap rantre al kache anba jansiv la. Pou ba w maladi sa a ke nou rele janjivit la. Ki moun ki pi fasil gen pwoblèm sa yo? Moun ki manke vitamin C, moun k ap fimen sigarèt oubyen k ap fimen bagay elektwonik yo, fanm ki ansent yo, moun ki soufri maladi sik yo e moun ki gen sistèm defans fèb yo, tankou moun ki gen maladi sida yo, moun ki strese souvan, moun ki soufri maladi tansyon k ap swiv tretman paske gen kèk medikaman moun nan konn pran pou bese tansyon an, li kapab lakoz maladi sa yo tou, pran prekosyon nou menm. E ki tretman ki egziste pou maladi sa? Sèl fason pou jwenn bon tretman ak maladi sa, se ale kay yon dantis. Aprè konsiltasyon dantis la ap fè yon netwayaj pou ou, sa yo rele detartraj lan, sa nou konn gen tandans rele pwofilaksi a, se yon gwo netwayaj pou retire tout kras ak mikwòb ki te kache anba jansiv la, ke bwòs dan pat ka retire ditou, se netwayaj lan pou fè pou retire tout kras ak mikwòb ki kache anba jansiv sa ki koz l ap pede senyen lè w ap bwose a. Note byen, pandan tretman an, dantis la kapab preskri moun nan yon likid dantè, ben de bouch ki pou destabilize mikwòb yo ki t ap atake jansiv la epi pat dantifris ki adapte pou ede l rafemi jansiv la. Si ou remake ou konn gen pwoblèm sa, fòk ou al chèche tretman pi rapid ke posib paske si ou pa trete l, maladi sa kapab evolye pou ba w yon lòt fòm maladi ki pi grav ke yo rele pawodotit. Pawodotit la pwal atake tout zo a. Lè sa, ou pwal gen enpresyon ke dan yo vin pi long, jansiv la ap pèdi atach ak dan yo, dan yo ap vin lach jiskaske w pèdi tout dan nan bouch ou. E sa rive anpil jèn, sa rive anpil moun souvan, ou wè moun nan trè jèn, ou pa wè dan nan bouch li, ebyen se koz bagay sa yo ki fè li pa gen dan nan bouch li. Prevansyon ou kapab pran kòm mwayen prevansyon nou dwe pran, pran swen bouch ou regilyèman. Nimewo 2, toujou bwose chak maten epi leswa avan w al dòmi depi w fin manje yon bagay. Nimewo 3, pa kite bouch ou dòmi ak kras manje ladan l. Nimewo 4, itilize fil dantè pou retire kras ki rete nan fant dan ou yo. Nimewo 5, vizite dantis chak 6 mwa. Se obligatwa pou w vizite yon dantis chak 6 mwa pou w fè l ede w klin dan w, paske bwòs ou bwose a pa fin ede w klin dan w vrèman vre. Ebyen, fòk ou wè dantis chak 6 mwa, li rekòmande. Si w pa gen kòb, toujou eseye wè si w ka wè yon dantis tou chak 1 an, sa petèt nan mwayen ekonomik ou. Antouka mezanmi, se tout sa nou te pote pou ou sou ijyèn dan. Anpil moun t ap mande kisa ki koz jansiv yo senyen, ebyen men rezilta. Pa kenbe videyo sa pou kont ou, pataje l avèk yon zanmi, fanmi ke ki pa konnen, pou yo kapab tande tout konsèy sa yo, pou yo kapab pran prevansyon, pou yo pa gen nenpòt maladi. Bye, n ap wè nan yon lòt videyo, se te Doudoune Life. Enjoy, pa bliye kòmante, fè m konnen sa nou panse nan kòmantè a, e ki kesyon nou genyen, m ap reponn nou nan kòmantè a. Bye, n ap wè nan yon lòt videyo.